Gen danje la wi. Maten an m leve nèg, on sèl chante ki nan fwon m wi nèg. Men koze. Ki chante l ye la? Ban m wè. M tande chante a koulye a woy woy. C'est mon gratuité, c'est mon histoire. Konnen, alelouya. E lè fini tou. Mwen bay kòmanse leve lagè nan legliz la wi. Men koze. Ak tout pastè a pa vle ban m fè koral. Genlè se twòp ofrann yo gen wi. Pwoblèm nan mouda granmoun nan. Bon mwen si ma rele tèt glasi pou lè yon ti bingo pou mwen. Tèt glasi wi. Men koze. Tèt glasi. Lè til tonton. Viens que je te parle. Mache si mwen frè, vini. Men vini tonton. Men mwen tonton. Monchè, tèt glasi nèg, yon ti bingo m ta voye w jwe pou mwen monchè. Nan New York midi a paske tonton gen pwoblèm tande nèg. Men koze. Men, m ap ba l ou konnen, m ap fè kè legliz la nèg. Menm si se an aksyonè m ap fè l jwe. Pa kite moun wè l non. Gen danje la wi. Ou tande? Wi. E lè fini nèg. M gon frè legliz la ka wè l vini la. Sere fich la nan mouda w tande frè. Pa vin avè l non. Lè m genyen, mwen achte kèk marinad pou ou tande. Men koze. Ok. Mesye! Ah! Bib la anfòm vre mesye. Bon kite m tcheke granmoun nan anlè a paske m renmen lè m ap fè lekti biblik kote ke m gen moun ansanm avè m. Enben ok. Ban m rive anlè a kote l. Konnya tèt glasi ale kite m fon ti chita mesye. Kite ka kontinye non la. Ni m pa ta fout bay lajan sa nan fout kòlèt. Men koze. Kite m tann frè a papa. Men koze. Oh, granmoun. Mezanmi gade frè la. Ah, e pa mwen w ap detire, ebyen kounye a w leve. Monchè, se pa kounye a m leve non nèg. Ou konnen, depi 5 è di maten ja nèg klè. Sa vle di fatig nan mouda nèg nèg. Ok. Se pa anyen non nèg. Mwen kè w kontan. De nèg nan Bondye, mwen kè w toujou kontan. Se sa frè! Se sa! Men monchè, pastè a te fout bon frè. Men koze. Pa enkyete, pa enkyete. Ok. E kòman wès la te ye nèg? Di mwen non. Fò m ta fè yon ti chita wi. Monchè nou pa gen chèz isi a. Wòch se li ki chèz an nou tande. Yon chèz la pou mwen, yon chèz wòch. Ou wè ke m kontan. Se sa ki fè legliz toujou ini yo a wi. Men. Men la, la w ap bon la. La m ap bon, la m ap bon. Ok. Mezanmi! Di m non nèg, esplike m wa. Wi, bon, granmoun an nou pale. Bon, pou prèch dimanch lan, mwen m p ap kache di w, m te jwenn, m te wè prèch la te bon anpil. Se vre? Wi. E ou non nèg kote m chita a nèg, i gon gwo bout madanm nèg, m tande e moun ap plede di se lougawou nèg. Mwen! An, tonton te di m konsa li te gen moun k ap vini lakay la pa parèt ak chèf la. M ap parèt byen. Men koze! Jou yo ban m mikwo nèg m ap denonse yo wi. Non, non, ou konnen, depi ou vin nan Bondye se yon nouvèl nou ye. nouvèl moun yo nèg. Men koze. Pastè a preche, i di lougawou, moun k ap fimen, moun k ap jwe ti bingo nèg. Moun sa yo te dwe kite, moun sa yo pa janm kite non nèg. Kisa k ti bingo a? On bagay m wè tout moun ap jwe m tande. Bòlèt nèg! Ah, bòlèt! Wi! Ok. Lè w te deyò a tou ou pa te konn jwe? Men koze! M pa te tèlman konn jwe sa. E ou menm, ou kite bagay sa lontan, pa vre? Monchè! Ban m wè. Ban m wè kilè m te konn jwe. Nan ki ane nou ye la? Gen danje la wi. 2023. Woy! Ebyen monchè, an 2002 swa m kite y wi nèg. Sa vle di, 100 an toujou an wi, men m pa di m jwe. Rayi bòlèt wi nèg. Ou rayi bòlèt? Wi! Gade pou m te ka ko. Men koze! Bagay la regle wi. Oh, ki bagay ki regle a? Bòlèt la, men fich la. Paske mwen menm. Ah! Granmoun nan te konn jwe bòlèt epi li t ap ban m may. La, sere fich la nan mouda w tande frè. Pa vin avè l non. Ah! Men koze! Ok, an wap pran pòz mwen endispoze. Granmoun! Ebyen kòm mwen endispoze, boul sa ou pa ka pa bay mwen m ap touche kòb la. Manman! Manman!